Ey, medam, an palan de sa, n ap kouri, n ap kase vant, n ap fè seksi. Pou kiyès? Pale m de mennaj nou non. Ah, mwen menm, mwen m pa gen, m pa konn pou li menm. Oh, ou pa gen mennaj? Non, m pa gen, non, paske m poko jwenn youn ki nan gou. Woy medam, ou wè nan moman sa la, m ap pale avè nou la, m pa enterese de gason menm kounya la mwen. Hey! Lè l ap di sa pou moun ka kwè. Ki kote sa pitit? Al kwè l non. Bon m pran yon gòje dlo sou tèt koze a. Medam, se serye wi. Se pawòl serye m ap pale avè nou la wi. Ou mèt ret a pawòl ou a paske m pa bezwen. Ou mèt ret avè l, m pa bezwen tande l. Ok, ok, ok. Zafè nou, m wè nou pa vle kwè m. Mwen m pral fini sa m t ap fè a. Ou mèt ale, pa gen moun k ap kwè w la. Hey! Germine, epa w fache? Se yon blag nou t ap fè avè w wi. Si w te vle. Ah, m pa okipe l. Si w te vle, pa gen moun k ap kwè w. Al dèyè l tande ti pitit. E se gad 3 bèl medam fò m al adrese yo nou kanmenm pou m pran chans mwen. M gentan wè youn m vize, ti wouj lan pa mal menm non. M ap rive sou li kanmenm. Al twò lwen. Bèl. Mwen menm? Non, madam. Mwen menm? Non. Madmwazèl. Mwen menm? Wi, byen si. Salut. Salut. Non pa m se James. Non pa m se Germine. Germine, m vrèman felisite w. Bon, pou mwen menm, pa bò kote pa m, li pa fasil pou m eseye adrese yon fi. C'est pour la première fois m eseye adrese w. M pa konn si ou t ap fè m malonèt, men kanmenm m felisite w. Mèsi. M panse se pou yon bagay pi serye w te rele m nan wi. Antoulèka m pa enterese, ok? Germine, prese vit non, ann ale. Tann dat sa, kisa w ap fè? Talè cheri m ap vini. Nou pral kite w wi. Non cheri talè m ap vini. Ebyen dakò n ap ret tann ou. Ok. Bon, Germine, bon menm ke w pa enterese, sa pa vle di pou w pa ban m nimewo telefòn ou, paske m wè y ap tann ou vrèman prese. Nou t ap pale plis. Wi, m pa enterese mesye, ok. Bon, pa enterese an e pa pou otan pou w pa ban m nimewo telefòn nan. M pa gen pwoblèm pou m ba w nimewo a non, men a yon sèl kondisyon, piga w nwi m. Ou mèt konte sou mwen. Waw! Poukisa chak moun k ap pale avè m, ki rankontre m sou wout mwen, yo toujou ap felisite m pou abiman m, pou fason m, pou jan m kanpe? Ah! Se pa sa m ap chèche a. Papa, ba yo mache! Kòman m ap jwenn Don Goldie la? M panse jodi an, jodi an e lè konje, m panse l ap la kanmenm. Oh, e pa James? Ay mwen, Don Johnson. Oh, bon, e pa, sa k pase? Ah, sa fè lontan, brother. Ah. Mwen apèn nou pral sòti la. Ah, sòti la pral sòti la, man. Sa k pase, man? Ah, nèg poze. Ah, nèg klere, papa. Konnen depi lontan e konsa l toujou ye. Nèg ap fè kòb. Lòt dirèk ou gon fason w ye. N ap chita, man. Ah wi. Sa ka fè mesye nou pa monte li. On story, pa di m kounye a la, nèg pral marye? Ah, pa vrèman. Ah, ebyen nou fè ti al chita la, brother. Yeah. Sa k pase, man? Gon van k soufle mwen. Pa di m. Daprè semèn sa, sa m konstate. Pa di m ou pral Chili, brother. Bon, nan fason m ap vire la, m pa kwè Chili ap enterese m. Enben sa k enterese w? Kounye a se yon kesyon de Chili, tout e sa l ye, brother. Tout nèg la ap lage, ou p ap lage ou menm? Bon, gwo direktè tankou m, sa m pral fè Chili? Bon, m ap fè kòb. Ah, nèg ap fè kòb vre wi, gade. Anyen pa bon nan men m la, mwen menm e lage m pral lage m la, brother. Sa w konnen? Ou sonje avan yè lè m te di w ann al kouri an? Ou pa t ale a? Ok. Pandan m al kouri an papa, ou konnen m jwenn 3 bèl medam menn. Medam yo sitèlman cute, w a di e zanj ki sot nan syèl menn. Tèlman yo bèl. Menm premye fwa m wè bèl moun konsa devan je m menn. Pa di m ou gentan fè yon mennaj avè yo? Yo, ou nèke yon moun menn, ou gentan crazy brother m, ou gentan vin lakay mwen, ou gentan ap vin di m konsa w damou. Gade, medam yo pa jwe deyò a non brother m. Bon, fason m wè manzè an, m pa kwè l nenpòt ki menn. De tout fason, m adrese l, m pran kòdone l, m ap eseye kontakte l. M panse tout bagay ap izi. Li pa jan de moun ou panse an. Bon m pa konnen pi devan si l ap chanje men daprè mwen menm m wè w se yon bon moun. Gade brother m la. Ou wè medam yo deyò a papa. Lè yo renmen ansanm avè w, yo gon imaj yo pwojte devan w. Ou wè lè yo fin renmen ansanm avè w, gade, yo dekwat brother m. Ou wè mwen menm, kotize medam yo deyò a, m gon jan m kanpe devan yo. Dèfwa, yo konn ap met pyèj. Y ap met may, mwen menm m ap met pyèj. Ou tande brother m? M pa kache di w sa, depi lè m wè manzè an, chak fwa m dòmi, kòmsi e imaj manzè m wè. Pa gon lè m dòmi pou m pa wè imaj manzè. Mwen m p ap ba w manti brother m, afè fanm nan pa nan tèt mwen menm. Ou wè tout medam m jwenn deyò a la, tout sa k renmen avè m yo, tout se kou, brother. Non, men m p ap janm ka al nan menm sans avè w, paske w konnen se yon direktè m ye, men fò m pote yon lòt imaj pou sosyete an, m pa nan bay plizyè fi sou kote men sèl madanm mwen, sèl manzè m pral pale avè l la depi m renmen avè l m pa nan lòt fi ankò, jamè menn. M p ap ba w manti, e zanmi m ou ye, fò w ta pran konsèy avan brother m. Ou di m ou rankontre yon fi la ou renmen l, ou wè l bèl, m pa kwè se pou bote ki fè w renmen l. Kisa w wè k nan tèt li? Bon, pa vrèman bote, bote an se youn tou, men m gentan gen yon santiman k ap degaje pou li ki vrèman fò. Ou inikman wè yon fi, san w pa rekonèt li, ou nèke jis renmen l, epi tèt ou kraze pou li, w ap fè tèt cho, epi ou pa konn kijan de moun li ye, kijan de vi l ap mennen. Pou w gen yon santiman pou yon moun, li pa di w men konbyen. Pa gen yon kote k gen yon lwa ki ekri yo di w men konbyen tan pou gen pou gen yon santiman pou yon moun. Imedyatman ou ka wè yon moun, santiman w gentan ap degaje pou li. Pa gen yon kote ki ekri, janm ekri nan yon lwa, yo di w ou dwe gen tèl tan pou w gen santiman pou yon moun. Santiman an se yon bagay ki natirèl. Ou ka nèke wè yon moun, imedyatman w wè l lan, santiman w degaje pou li. Sa trè klè frè pa m. Kòm e sòti m pral sòti la, M gon moun ki te rele m nan telefòn la talè an, yon ti fanm m te gen randevou ansanm avè l, m pap ka rete bòdè m pou nou ta fè tout pale. Menm mwen menm tou fò m depeche m pou m ale paske m wè l kòmanse ap fè nwa. Ou konnen m pral travay demen. Ah, m pa konnen kilè n ap rekwaze ankò bòdè m. Excuse-moi, monsieur le directeur, voici le dossier de madame Charles. Ah, madame Charles, merci. Vous pouvez disposer. Mesye, gad jan m pran tan m maten an la, m byen abiye, m byen chèlbè, m vin nan biwo a la pou direktè a pa menm felisite m menm. Humm. Fi sa ki pran tèt direktè sa m gen pou m wè l avè l. Lena, à qui tu parles? À moi? Non mesye James. Kèt mesye, sa. pase. M pa sa m fè non, m oblije deplase. M santi m toumante. Bon, madmwazèl Lena, m fè yon deplase, biwo a nan men w. Oh, dirèk? Ou pa menm anbrase m menm ou nik vire w ale konsa? Oh. Lè a vrèman ap avanse la. Genlè demwazèl lan pap vin ankò non. Bon jan l tap pale a m pa kwè lap banm manti. Bonsoir. Bonsoir. Étant donné ke ou te di m pou m te vin la, m vini. Bon, sa fè kèk tan m ap tann ou lontan la. M te kòmanse vrèman dekouraje. Men, m se yon nèg ki vrèman gen pasyans, se sa k fè m ret la toujou. M ta renmen konnen poukisa w rele m la menm. Cheri, m panse l trè senp, ou konn pou ki rezon m vin la deja. M panse depi premye rankontre nou te rankontre an, sou fason w te wè m apresye w, m panse w deja wè m se yon moun ki vrèman renmen w. Hehe, ou renmen m? M pa konprann. Ou panse w ka jere yon fi tankou m? Gade m byen pou w wè. Menm? Hey! Ou ka ban m tout sa m bezwen, ou ka ban m machin. M pa menm kwè w ka achte yon bekàn ban mwen menm. Ki di w okay. Heheheh! W ap fè m ri. Jan m wè la a. Sa w di an vrèman enpòtan cheri. Afè w di si m ka fè sesi sela, sa vrèman enpòtan. Avan tou ou pa konn kiyès m ye. Mwen se James, se mwen ki direktè James lan. M konnen sa k fè w ap di sa yo paske w pa konnen m. Kòm gen yon ti pwovèb ki di, sèl pa janm vante tèt li pou l di l sale. Men mwen menm m konn sa m ye, m sipoze di w sa m ye. Tout sa w ap di m yo la yo pa vrèman enpòtan mwen. Sa k lesansyèl pou mwen, se posede w. E m prè pou m fè sa w vle an. Hehe! Wi, enbyen, se yon nèg konsa m t ap chache wi. Ou si ou ka ban m tout sa m bezwen? M ta renmen wè sa. M ta renmen wè sa mwen menm. Tout sa w ap di yo la, yo pa anyen pou mwen. Sèlman sa m vle nan men w, se nèg ki ofri m kè w. W ap wè tout sa k enposib pou ou, y ap vin posib. M pa gen pwoblèm pou m ba w kè m. Men fò w ka reponn a tout bezwen m. M pa sou kont paran m. Fò w ka ban mwen tout sa m gen bezwen. Cheri, m eseye tande tout sa w di yo e m konprann. M gen zòrèy m tande tout sa w di yo. Reponn a tout sa w di yo pa enposib pou mwen. Il sifi ke w renmen m nan nivo ke m renmen w lan. Depi lè m wè w ap parèt la, kè m vrèman ap bat fò. Se premye fi ki fè kè m bat nan nivo konsa. E premye fwa m wè m ap pale yon fi, m fè tout tan sa ap pale avè yo. M gen lòt moun ki renmen m, m pa vle yo. Se nan ou m wè. Mph, e toujou konsa wi. Men ni mwen menm tou wi, e premye fwa wi m jwenn yon nèg ke m rankontre, m fèk rankontre kè m bat fò pou li konsa. E sitou yon direktè e! Sa vle di kèlke choz. Bebe, m ta renmen tout sa w ap di m yo ou fè l vin yon reyalite. Èske w vle m fè l yon reyalite? Wi amour, ou te dwe fè l deja. Qui ne s'est jamais réveillé comme au bord des larmes pour avoir aimé de trop près les yeux d'une femme. Un café qui fume au matin, qu'on ne trouve. Yeah! M te di w m t ap bòch. Yeah! M di w, gade, m ap gen yon wi bòdè. Ou mèt poze w, gade pou w wè. Wè se m ap bat ou jodi a. Kote m ap di w sa tou bòdè. Wè jodi a, m gon patnè m nan fò wi menn. Misye ap tcheke m avèk 2 lady la jodi a. Misye yon blòdè menm jan avè nou wi. Ah misye yon resan li ye menn. Misye di m l ap vin tcheke m jodi a. Yo! Pretan, oh! Telefòn mwen genlè ap sone wi bòdè. Ye, alo, Fòy, sa k pase? Oh! Oh, ou nan baryè a, bòdè m. Yo, doum, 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 doum. Sa gen, sa gen. Fò vin a medam yo deja? Ah, fò li rive sou mwen la, bòdè m. M di w misye son bon blòdè. Yeah, bon blòdè. M pral jwenn misye nan baryè a, menn. M pral fè misye rantre, bòdè m. Pou mwen tande, frè. Ah, monchè, e mwen menm. M konn kiyès ou ye. M konn kiyès ou ye. Fò m tchip wi menm, ok? Yeah. Nèg sa si tèlman tizè fanm papa, son bagay apa. Menm youn li ka pa ban m ladan yo. Ou wè de medam sa yo wap gade la, ayisyèn yo ye bòdè. Yo pa dominikèn, yo pa lòt nasyon. Oh, m panse se yon italyèn wi mwen menm la. Gen yon ti tenis nou tap jwe la. Yon ti tenis nou tap jwe ansanm avèk Frednol la. Ebyen ann ale lòt bò non menn. Ebyen nou pral chita, ann fè sa, ann fè sa. Medam nou pa konn jwe tenis? Wi. Ebyen ann al jwe non. Nou pral fout kè nou la wi. Gade wè medam, nèg sa yo bò dwat mwen yo ye. Gade wè depi nou la nou mèt alèz. Nou pa fè m konfyans? Ebyen nou mèt alèz. E kòmsi e te lakay nou. Oh, Foy! Zanmi m, sa k genyen? Trankil? Wè medam sa yo? Fednol, ou wè de medam sa yo? De bon bagay. M te gentan pale a blòdè m deja, gade. Ti dam sa rele Dalida, Estefani. Bon bagay, medam, fè kòmsi nou te lakay nou. Nou mèt alèz. Nou mèt. Gade, ouvè kò nou paske nou lakay nou. Ah, se son fanmi nou ye la, tande men. Epi fanmi la, rele anmwe non. Nou relax, ou konprann? Oh, se on fwa. Paske depi nou la, relax, on fwa, de fwa, tout bagay ap fèt. Fednol, pandan m t ap di sa tou, ok, m ap gentan al chanje m bòlè, m pral mete rad sou mwen. Nou mèt antre, nou mèt avanse, m pral mete M pral fè sa tou, m pral benyen, m pral benyen, m ap vini, m pral mete rad sou mwen. Men medam yo enjoy, nou mèt alèz. Nou pa byen alèz avè m, nou ka alèz avèk yo tou wi. Kote m mennen nou la, nou mèt alèz, nou mèt poze nou, gade. Nèg yo pral abiye la, nèg yo klere. Nou pral fè moun gade nou. Bon bagay. Stéphanie, jan m wè mesye sa yo ye la, yo sanble gen lajan. Mwen m pa nan lanmou non mwen menm, e fouye m pral fouye yo. Ni mwen menm tou se afè lajan m vin regle la, m pa nan afè bèl lanmou mwen menm. M swete konnen pitit ou menm jan avè m. Alo? Bonswa. Wi. Jis m rele w pou randevou a. Wi. Nan le jaden. M panse katrè ap bon pou ou. Wi, pap gen pwoblèm non, sa pap deranje, m ap tann ou. Mèsi davans, m konte sou prezans ou. Dakò. Ok. Enfin, le grand jour est arrivé. Hmm, de quel jour tu parles? Je parle de ce jour. Qu'est-ce qui est si spécial aujourd'hui? Pour commencer, je dois te féliciter pour ta beauté. Ta robe, tu es si coquette. Hmm, ah bon? Vous trouvez ça? Bonsoir. Bonsoir. Vous allez bien? Oui, justement. Medam, wè, m vin la ansanm avè nou, e pou nou ka Afè lajan wi, afè lajan. M pa nan lanmou mwen, afè lajan. Ou konn biznis nou deja. Èske ou pa konn sa nou konn regle? Bon, m konn mouvman yo, men m wè mesye yo sanble Pa yo pa nou chanje sèlman. Gade, tankou ou menm, Estefani, m konnen depi yon ti tèt kraze ou rele, w annik wè nèg, w annik renmen, w annik damou. Men bagay lajan m regle, bagay biznis m fè, si pa bagay kòb w ap regle tou di m ale, paske m p ap rete. Bagay kòb, kòm nèg yo pral chanje yo la, yo pral vini, gade. Regle bagay yon granmoun, n ap jere sa, granmoun, granmoun. Afè lajan Stéphanie. Afè damou nan mete l de kote paske se afè lajan k pral regle la sèlman. Pa gen afè damou la non Stéphanie. W ap byen pale. Fwa sa m pap bay piyay non. Pa gen sa la pyès. N ap jere bagay yo an bwas, bwas pou bwas menm. Sa w di a rive sou mwen, ou konn sa. Afè bwas sèlman Stéphanie. Men depi m ansanm avè nou la, m poko konn kot tèt pa m nan ap sòti, konbyen m ka jwenn, konbyen kòb. Ah depi bagay yo byen mache ou 200 dola ameriken wap fè l anlè menn paske e bwas lajan k pral regle. Byen pale men 200 twò piti wap gen tèt 50 sou li. Sa depan de bwas yo bòs la. Yeah yeah fò jere sa fò jere sa. Mwen renmen linèt wi medam gade bò isi a gen kòb wi papa. Chaje kòb epi tou medam gade m pral ba nou yon prensip kijan pou nou mande si nou bezwen 1000 dola ameriken nan men nèg jòdi se pa sa pou fè cheri. W ap eseye, w ap di l konsa, M bezwen 1500 dola, m gen 500 dola la, kijan ou ka fè pou ban m 1000 dola? Pa bliye, tèt 200 pa m nan deja la, deja la. Wi, w ap fè 200, epi Stéphanie menm ap jere w ankò. Apa Stéphanie anba nèt monchè. Ou pa konn w anba nèt. M konn son je kale w ye ou menm, m konnen w p ap pèdi sa wi. Mwen menm, mwen m p ap pèdi menm, m pa konn pou Stéphanie, mwen e pòch mwen m vin plen la. Mwen gentan gen espwa sou a 98 pousan baz. Ou p ap pèdi anyen. Ou konn fò son bon bagay li ye. Bon bagay li ye. Misye rele nou la. E kounya mwen misye son bon bagay wi. Ah monchè. Yeah. Monchè medam yo bòdè. Yeah. Ou konnen fòm te penyen. E sak fè w wè m pran yon ti tan wi bòdè. Pa fòt mwen. Yeah, m wè sa, m wè w klere bòdè. Ah ou konnen m blòdè resan m ye bòdè. Medam yo ka wè sa men yo pa nan kou a yo ka wè l. Ou wè sa m di w la. Bon fwa. Gade non, m bay pou mesye. Kisa w ap bwè? Nenpòt bagay ap desann nan men m bòdè. Nenpòt bagay. Ok, m pral pot bwason pou ou. Medam, medam, nou mèt alèz wi medam. Nou mèt alèz wi. Nou mèt pot nenpòt bagay wi, y ap wè menm moun avè nou. Frè la, akonpaye medam yo. Kopi m wi, kopi m, kopi m. On fwa bòdè, kite l la. Lè m ap di yon moun konnen menm stil. Gen football menn, sa k regle menn, sa k regle menn. M wè koup sèlman w ap fè menn. Jwè football ou ye menn, lateral dwat ou fè? Nan men ou konnen blòdè, nan moman la se koup sa yo k ap mennen, se li pou fè tou. Si w pa fè l ou pap ka viv nan lavi a ok. Yeah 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 mwen renmen jan w pale a, ou pa menn atis menn. Yeah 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 brod, plezi l ye, on fwa. Yeah yeah mwen renmen sa wi. Yeah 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 yeah. Yeah. E sa ke m renmen di m Goldie, depi wè moun vin lakay li l konn sa. Byen sèvi yo, on fwa li ye. Medam yo nou oblije, sante sante. Se konsa se konsa m fè l, wè sa m vle di la, e sa fè m pa rayi mache avè nou. M konnen bon bagay, m konnen m gen bon sans menn. M fè yon vire m devan m nan lakou a menn, wè sa m vle di w la. Medam nou mèt alèz nou mèt enjoy nou la, bay medam yo plezi, fè kòmsi m te la, nou mèt alèz, wè sa m vle di nou an, ou konnen mwen m pa atache, m pa jenè menn. Tè frèt bòdè, m deyò a, m deyò a m ap vini. Ok, Nata bòdè. Biznis m ap fè. Cheri sa k pase? Ou konnen bebe. Yeah bebe, si wè n ta fè yon ti deplase, n ta fè yon ti chita lòt kote. M pa vle Doum Goldie ki chita la a. Pa gen pwoblèm nan. Ok cheri, pa gen pwoblèm. By the way, cheri m se Don Goldie. Mwen m ap viv Etazini. Mwen se yon antreprenè. Mwen gen anpil lajan. Se sa m ap chèche. Yeah. Men m te just bezwen yon fi pou mwen te marye. Ebyen cheri pa m ou toujou la ansanm avèk mwen. Yeah, se sa patnè m nan t ap di mwen. Li di mwen ou se yon bon timoun. Se sa m te bezwen. But depi w ansanm avè m, ou pral alèz. Ok, se dèyè sa m ye bebe. Se yon moun mwen bezwen pou m fè vi mwen. M pa gen pwoblèm kòb. Depi w bezwen kòb, m ap ba w kòb, cheri. Ok. Cheri, m se yon nèg, m gen anpil lajan. Ok. M achte yon kay New Jersey pou ou deja. Men m potko ko rekonèt ou, ki fè mwen potko fè tout sa m te vle fè yo. Men le moman ou mwen rankontre ou, Kounye a cheri ou pral alèz. Pandan m ansanm avè w la, m ap tou marye ansanm avè w. Epi m pral viv ansanm avè w nou Etazini. Sa fè lontan m t ap chèche yon nèg tankou w. Yeah cheri. M ap mete, avan m marye ansanm avè w, m ap mete 1 milyon dola sou kanè w pou Oh, mèsi cheri. Cheri, m renmen w anpil. Mwen, ou fè m renmen w tou bebe. M renmen w anpil tou. M panse ansanm avè m cheri, w ap byen. Yes. Ou se fanm pa m nan, fanm m t ap chèche a. Franchman, m ap di w. Ou se nonm pa m nan tou cheri. Sa fè lontan m ap chèche yon nèg tankou w. Cheri. Wè bebe. Ou se yon fanm ke m renmen anpil. Paske m gen anpil byen. Men konsa tou, fò w eseye konprann mwen nan vi sa a. Si w pa eseye konprann mwen menm ki renmen w nan, ou pap ka anyen nan vi w. Ok? Dakò. Medam yo kounya gon jan yap viv, m preske pa renmen l. Si yon nèg pa gen milyon, yo pa bezwen l. Nèg la gen dwa gen milyon, ou pa konnen, gad jan m ye. M gen tout kay sa yo, m gen tout tè sa yo, èske w konnen m genyen yo? Non. M konn sa trè byen, ou pa konnen m gen yo. Men se mwen ki pou di w yo, mwen ki pou moutre w yo. Lè m vin moutre w demen si Dye ve, kounya la, ou oblije alèz avè m, w ap damou mari w, mwen m ap damou madanm mwen. Jounen jodi an, pandan m renmen avè w, m ap koze avè w, m di w ke m renmen w. Si w mande m 4000 dola, 5000 dola, m ka pè ba ou l wi, paske m ka di jounen jodi an la, m fèk ap koze yon fi l mande m 4000 dola, 5000 dola. Men li pa bon. Men jounen jodi an, si w di frè, cheri, m fin avèk lekòl klasik mwen, m bezwen al nan inivèsite, m prè, m prè pou m depanse pou vi m pou ou. M prè pou m pase mizè, m peye lekòl pou ou. Paske m wè w renmen lekòl, m sispèk ou renmen lekòl. Anpil. Se sa, m renmen sa anpil. Cheri, mwen dakò tout sa w di m yo. Men depi m renmen yon moun m toujou damou l. Ok bebe, ou di yon bèl pawòl la. Sa rete nan memwa m e l ap ret anndan kè m. Depi w wè m renmen w, m bliye tout byen m te genyen. Jounen jodi an, depi w wè m damou w ankò, m ap fè sakrifis pou m ede w nan tout sa w vle, paske mwen menm m gen byen. Ok bebe, jounen jodi a, m panse ke m pran desizyon an pou ou, ou se mennaj Frednold, ou se madanm marye m. Dakò cheri? Wi. Mwen tou m renmen w anpil cheri. Ou te konn sa? Yeah cheri ou konnen m renmen w anpil, ou fè m renmen w tou. Yeah, m renmen w tou. Pandan m ap di, oh telefòn nan sone bebe. Ok. Alo? Yeah, patnè m, sa k pase? Yeah, ou konnen tout bagay yo m te gentan pale w la, machin nan m te di w pou w vann pou mwen an. Yeah, yeah, Ford la, Ford lan. Yeah, ou mèt bay li pou 25 mil dola ameriken. Lòt pikòp lan, ou mèt bay li pou 10 mil dola, 10 mil dola. Yeah. Paske m gen on fi Ayiti la, on mennaj mwen fèk genyen, e lè m vann pikòp la, kòb la se li m ap bay li, 10 mil dola. Yeah. Non, ou konnen paw la m ap toujou ba ou l. Yeah. M ap fè w kado 7000 dola ameriken. Enben oke patnè m. Yeah. Tchaw. Cheri yon patnè m wi, Etazini ki sot rele m la. M te ba l fè yon deal machin pou mwen. Kounye a, m te gen yon machin m te di l pou l vann li pou 25 mil dola pou mwen. Aprè sa, te gen yon lòt machin ankò, yon pikòp mwen genyen tou. M te di l pou l vann li pou 10 mil dola. 10 mil dola sa cheri, sa deja pa w bebe. Ok, mèsi cheri. Yeah baby. Yeah. Cheri, m achte yon kay Miami. M ap fè w kado l. Mèsi. W ap gen 2 kay. M gon lòt kay m te achte ankò New Jersey. M ap fè w kado kay sa a. Yeah cheri, ou konnen n ap oblije sòti. M gen anpil aktivite pou m al antreprann tou bebe. M ap tann ou demen si Dye ve, cheri. Fò m al etidye. Waw. Kesa kap menm nan gwo solèy cho sa hein. Rantre nan. Oh medam, epa e te nou, nou pa menm frape menm, nou ta rantre nou konnen kay se pou nou. Kòman nou ye? Nou anfòm e ou menm? Nou bèl wi. Mèsi ou menm tou. Nou chita non. Kale kò w. Oh medam, dat m pa wè nou hee ki bò vant mennen nou la? Bon depi lè nou sot kouri a nou pa janm wèw pitit konsa w lage nou an e konsa zanmi ye menm rele w pa janm rele nou nou vin wèw poun konn sa w genyen. Wè machè se konsa zanmi ye ou gen rezon w. Medam se pa fòt mwen non, pa gen tan nou konnen se sòti antre, antre sòti se konsa m ye la wi m pa gen tan. Welele, bagay yo bèl nan men w. W ap gen sèl. Hey, medam, m gen news pou nou. Vini, vin chita tou pre m. Medam, nou sonje ti eleman lè m t ap fè djògin nan teren nou an? Non, nou pa sonje. Lè nou t ap fè djògin nan wi, kot sa nou pa sonje la? An, ok, sa k genyen? Bon m zen, bon m zen pitit, bon m zen, welele. Hey, li byen pase! Medam, yè l mennen m sòti nan yon otèl ki gen yon restoran ladan l ki rele Le Jardin. Hey, medam, m pa kache di nou sa, yè m manje. Medam, di m sa pou m fè non, nan ka sa. Men kisa w wè? Ou renmen l? Si tout fwa w renmen l, koute kè w. E mwen, mwen konsèy m te ka ba ou, pridan paske jèn gason deyò yo p ap regle anyen, sèl konsèy sa m te ka ba ou. Paske reyalite lanmou kounye a tèlman dwòl, moun ou renmen jodi se pa avè l ou fè vi w. Yon bon gason kounye a se tankou yon boul malatchong. Se vre wi sa l di a. Paske reyalite lanmou humm bon bagay. Pitit, nou pap ka rete non, paske nou deyò twò lontan. Sa k tonbe wa di nou pitit. Kot valiz mwen ye la? Vin pitit. Ey pitit, sa Jèmin fè nou la? Nou vin lakay li menm yon vè dlo l pa ofri nou epi l pede ap ba nou pawòl. Ebyen, li pa genyen. Ki pa genyen sa ou kwè m kwè l? Pòz limena l ap fè. Limena san lajan. Ann ale pitit. Oh, direktè a pap vin jodi a? Lè sa a l poko janm vini. Kòmsi m tande pòt la ap frape. Bonjour. Bonjour. Si m byen konprann, medam sa yo dèyè djòb yo vin la oubyen dèyè nèg? Gad on tenten, sekretè a wè nou vin la, li pa menm poze nou kesyon, anyen, li chita l ap gade nou nan zye. Li panse se dèyè direktè a nou vini, se dèyè djòb nou vini nou menm. Hey pitit, piga se nonm li direktè a ye non, ki fè l ap meprize nou konsa la a non. Sa k pou di w pitit? Madam, se kot direktè an wi nou te vini. E pa nou la ou pa janm pale ak nou. Kot direktè a? Pou ki motif? Etandone gen yon pòs disponib, se pou li nou vini la. Pòs disponib, direktè, medam pa gen bagay sa la. Si te genyen tou se pa nou k t ap jwenn li. O o, gad jan yon sekretè frekan. Medsen an ale. Kokorat. O o! Bon, ou wè, poutèt sa k sot pase a la m pral fèk rele misye pou m met nan bòl li. Kot telefòn mwen? James kote w ye la? Ou lakay ou? An, ou pa vin nan biwo jodi an, ou pran 2 medam ou fè vin bat mwen la? M ap bezwen w pita pase kote m lakay la. E biwo a m pral fèmen la pou m al ale m lakay mwen wi. Cheri, m p ap ba w manti, depi lè m te fin rankontre w lan, m kapab di w m santi m byen. Mwen menm tou bebe, m santi m byen. E m p ap ba w manti, Depi lè m ap mache, mwen gen konesans sou tè sa a, ou se premye fi mwen rankontre ki dous, ki dous, dous nan nivo sa cheri. I love you too, baby. M kapab di w gou bouch ou rete nan bouch mwen jiskisi bebe. M santi m byen. M santi m byen. M pa konn kisa pou m ta ba ou apre kè m, men tout sa m gen cheri, li apatyen avè w apati de jodi. Mwen menm tou, mwen santi m byen. I love you baby. I love you too baby. Cheri, se rezon sa ki fè m kapab di w m tèlman santi m byen, m pote ti flè sa pou ou jodi a, pou m te di w. Oh, mèsi cheri. Ou merite, ou merite plis ke sa, bebe. Cheri. M ap pati nan semèn nan. Non cheri, m ap sonje w bebe. Men m p ap kite w fè yon mwa isi bebe. Ya, menm moman m rive a, m ap voye ti kè pou ou. M anvi viv ansanm avè w. Ou konnen m pa ka viv sanw cheri. Mwen renmen w, mwen te renmen w e m ap still kontinye renmen w. Paske m santi m byen lè m bò kote w. Mwen menm tou, I love you baby. M ap pou rezon sa m ap di w. Yeah, wo, pa t janm imajine m nan faz sa, je l'avoue. Mwen te toujou pè repete fraz sa. Se youn nan enstriman m pa t janm vle jwe nan djaz la. Pou m akòde vi m avè w mwen dakò fè bèl chwa sa. Mwen menm Pascal, se mwen ki pral met vag sa. Pouse m konprann kòman m pral jere vag sa. Lè yon fanm damou yon nèg li enpoze lanmè li sou li l jwe a tou pri pou l rete sèl Tank on kout eklè k fèt, pyè kè w tonbe pou mwen m swiv. Yeah baby, m panse nan moman an la ke ou vin wè reyalite a. Paske ou wè se yon jèn gason ki pa nan bay fi manti. E ou konnen m renmen w, m ap toujou ret renmen w bebe. Wi cheri m wè sa wi. Ou pa banm manti m wè tout sa w te di m yo. Paske m te di w m gen machin, ou wè machin yo la vre. Wi m wè tout Paske ou wè bèl machin sa ki kanpe la, se pou ou l ye. Bèl kay sa, bèl lakou a e pou ou l ye. E vre cheri? Li pa pou mwen ankò. Paske jounen jodi an la ke m renmen madanm mwen. E lòt semèn, m panse ke maryaj la pral fèt paske m renmen w anpil. M panse ke ou wè reyalite a. M pa nan manti avè w. Lè m te kontre avè w, m di w sa m genyen deja. Ou vin lakay mwen, ou wè tout bagay. Wi cheri. M di w m gen kay, m gen machin. Gade, bèl machin ou wè a, se pou ou l ye. Dakò. Se pou ou m te rezève l. Mèsi. Bèl kay ou wè m genyen an, se pou ou l ye. Waw ou kwè lap vini vre hee jan map tann li la humm map gade pou m wè. Dat map tann ou la m panse ou pa tap vini wi chita non. Oh m di w chita epi se byen lwen konsa wal chita vin chita bò m nan non. Bon, Lina se pa pou sa m vin la. Jis di m sa w gen pou di m nan. Si w pa vin chita bò m nan mwen pap di w. M ap vin chita pou m pou m wè sa w ap di m. Ou pap bwè anyen? Non. Menm yon ti dlo? Non. Oh. Ou pa santi w cho? Poukisa w met kalte chemiz sa a menm? M ok, ou mèt kite l konsa. Mèsi. Oh, mezanmi. Ou pa malere pou m fè w Lina. Bon, m te panse pou yon bagay pi serye m rele w la menm. Sa k ap pase w la? An, m rele w, ou pa menm tande sa m ap di w la menm, se konsa w reyaji? Oh, sa manzè pèmèt li fè m la? Kenbe sa nan figi w, mawozo. M panse kounye a moman pa m nan rive pou n rejwi paske m te vrèman manke yon fi konsa nan vi m. Vrèman cheri? Anpil. Waw ou fè m renmen w. Cheri, ou menm k ap di ou renmen m bagay sa yo, m plis renmen w wi bby. Ou pa twouve sa nan mwen? M santi sa cheri. Se sa k fè m prè pou m depanse tout sa m gen pou mwen. Cheri, m pa ka pase yon minit san ou pa bò kote m non. Ou di yon minit cheri. Mwen menm yon segond san ou, m santi m prèske pa egziste ankò. Vrèman cheri? Waw. Cheri, pa fè m fin kwè w aprè sa pou w lage m non. Bon m panse pi devan w ap plis kwè m cheri. Paske m gen yon sipriz pou ou. Serye cheri? Wi. M ta renmen wè sa. M vle fè w sipriz nan jodi a menm. Serye? Wi. Waw. Bebe, vrèman, pou jan ou trete m, ou fè m pa gen konkiran. A vre di, m pa wè sa pou m ta ofri w ankò. Cheri, pou mwen ou se pi bèl kreyati. Cheri, m p ap ba w manti. Ou wè lè prezans ou la, bò kote m, kè m sitèlman bat fò, fò w ta di se goudougoudou. Se premye fwa m jwenn yon fi ki fè kè m vibre konsa. Sa fè m renmen w plis. Cheri, m pa t janm panse si m te ka jwenn yon nèg tankou w ki fè kè m kontan. Men, Jezi voye w mwen, m santi se pòt paradi ki ouvè mwen cheri, pou tèlman m renmen w. Cheri, m vrèman diferan pami tout lòt gason yo. Sèlman fè m konfyans. E pwomèt mwen tou ou p ap twonpe m. Ni mwen menm tou cheri, m pwomèt ou m p ap janm twonpe w. Mon amour, m gon sipriz pou ou wi. Pa bliye m te di w sa talè a. Vrèman cheri? Wi, m panse w ap vrèman kontan. Oh. Oh! Mèsi cheri. M pa t janm panse si w te renmen m konsa. M pa t janm konnen si kè w te bat fò pou mwen konsa. Se pa depi lè nou fin sot kote a m pa janm wè w pitit. Kijan pwason an te pase? Ah wi pitit, m la, m ap damou. Ou konnen menm lajan fòk fòy la m pa kwè m ap ba li paske m damou nèg la m pa ka pran lajan sou li. Paske lè l avè m lakay li, li montre m kay l achte pou mwen, machin. Ou pa ka di konsa ou pap bay fòk fòy lajan an non paske li menm se bwas l ap fè w ap degaje w jan w konnen pou w bay fòk fòy lajan an. Ou menm ou pa janm pa gen foli damou menm tifi sa. Mwen m pa gen bagay konsa lakay mwen. M pa nan damou an menm. M gen ti konpon pa m nan la a pitit genlè se espwa l ap ban mwen m poko wè anyen menm. M poko wè kijan m pral bay fòk fòy lajan an. E fòk fòy ap fè lèd wi si m pa ba l lajan sa paske l te di nou pa damou. Kounya pitit, pa gen afè damou non. Reyalite lanmou kounya se kou pou kou wi. M wè ou menm ou chita w ap pèdi tan w ap damou. Ou pa konn sa k reyalite lanmou kounya ou menm. Ah pitit, m pa kapab non paske nèg sa fè m kwè nan li anpil. Humm e tan w ap pèdi chè. Mwen menm, mwen wè ti tonton pa m nan la, m wè espwa l ap ban mwen, m prèske lage cha. Paske reyalite lanmou pa mande espwa sèlman, se kou pou kou. Ah ah, mwen menm li montre m kay l achte pou mwen. Ah ah, jan mesye yo blofè nan lari a kounya w kwè se pou ou yo ye vre? Enben pitit, Nou p ap ka ret chita pa nan fil la non. Paske m gen bwas mwen pou m ale regle mwen menm. E se ou menm ki gen tan pou damou, ret chita nan damou, mwen menm ban m jere bwas mwen. M gon moun k ap tann mwen la. E moun nan m pral jwenn la m al jere yon bwas. Ou menm ret nan damou tande sè m. Ebyen pitit, ann ale non pou al jere bwas ou. W a ban m nouvèl. Oh oh, gade la Kesha. Oh, ou pa di m t ap vin wè jodi a? Oh, dat m pa wè w mwen, depi kilè w vin sot Kanada la? Chita non, chita. Yè m antre, yè m antre, m di m pa ka pase pou m pa vin wè w. Jan m anvi wè w pitit. Ah, ou fè m net parèt m tou vin wè w. Mezanmi, gade moun yo non, gade jan l vin gwo, l vin bèl, kijan w wè moun yo lòt bò a menm? Ah, tout bagay anfòm wi pitit, ou konnen. Fredi k ap manje m lòt bò apre sa, ou konnen peyi sa, depi w rive bèl bagay, tout bagay anfòm. Pa di m! Bon, pitit, m pa di m kite w byen bèl. Sa w gen w vin piti konsa la? Pa di m menm bagay la k ap do. Pitit, fò w di w te konnen, direktè an k ap ban m pwoblèm konsa. Tout sa m fè, nèg la pa janm vle pale ansanm avè m. A pitit, sèl sa m te ka di w, on sèl ti konsèy sèlman m te ka ba w. Ou pa ka renmen on moun, moun nan pa renmen w, kou l pi rèd. On bèl timoun ou ye, ou jèn toujou, ankò jèn. Ba deyò de tap, chache on lòt nèg. La sèl li gen nan peyi a. Ou pran on direktè k pa menm ret sou ou menm. Ou pa wè, ou pa konn gade w nan glas? Ah monchè, pa deyò de tap, m ka chache lòt nèg pou ou. Si sa w manke. Dayè ou ankò jèn, ou bèl timoun. W ap jwenn anpil nèg deyò, pa kouri dèyè yon direktè k pa ka fè yon direktè pa fini. Fò m wè direktè sa wi, m wè w fin anraje dèyè a. Pitit, m tèlman renmen direktè sa, pou direktè a ap fè m fè tenten. Bon sa k pi di a, m sot pran nouvèl la, m tande direktè a fiyanse. Bon, bagay sa ap fin avè m nèt. Ah! Ou tounen bagay direktè sa ankò? Ah machè ou raz. Bon, rezon plis pou kite l, montre l fiyanse. Bon sa w konnen lè on bèl timoun tankou w konsa, ou chita on sèl direktè, direktè pa ka fini. E nèg ou pa ka jwenn? Pa dèyè w de tap machè. Ah monchè, ah. Pitit, bon si w wè, m tèlman renmen direktè a, bon m menm anvi fon sòti. Sa w wè menm? Gade yon tenten! Ki bagay sòti sa? Ou fout nèvan machè. E kòm te di m nan chache yon nèg pou ou. E nèg ou pa ka jwenn konsa? E kòm te chache youn pou ou? Sa w konn cho konsa? Ah zanmi, ou pa bezwen fache avè m. Ou konnen se toujou konsa lè yon fanm renmen yon nèg, pitit. Bon dat m ap fè w pale la ou pa t ap bwè anyen? Ah zanmi, ou mèt ban m sa w gen la. Ou konnen e zanmi nou ye deja, nou pa ka fache. Epi pa enève m avèk afè direktè sa ankò, m p ap pran nan men w. Ok? Ebyen ok, m pral chache bagay la pou ou. Ok, m ap tann ou. M genlè gen yon pwoblèm nan sa Bondye ba li a, franchman. Fi a enèvan. Direktè, direktè k pa ka fini. Oh, ou sot ap vin ankò manman, dat ou ale la ou pa janm vini. Wi, pitit sa m ap di w yo lè m di w sa, e pa pou mal m di w sa. Se yon bon konsèy m ap ba w. Zanmi w ye m pa ka lage w nan tou. Lè m di w sa e pou byen w. Nan lavi a e konsa l ye. Ou wè w ap fou dèyè lè w renmen l la, epi w wè pi devan, a fanm li ye a. Menm renmen li pa renmen l. Ou wè a fanm li ye la, ou gen pou wè l ap kouche ak pil lòt nèg sou li la, li pa janm konnen. L ap fou pou li, epi konnen li pa konnen. Lavi a e konsa l ye. Poze w tann, sèl sa m te ka di w priye. Mande Bondye pou l ba w yon lòt nèg. Afè bagay bòkò m te dwe ap pale a, bliye sa piti. Ou wè depi w nan bagay sa yo, move siy li ye. Men depi w mal ladann, m p ap zanmi w ankò. Sa sèlman m te ka di w. Epi lavi kontinye, dayè w bèl timoun. Pran san w, poze w. Sa sèlman m te ka di w, lavi kontinye. Ebyen pitit, pa gen pwoblèm non, konnen e zanmi m ou ye nenpòt sa w di m m ap tande w. M poze nan afè direktè sa. Men, m ta renmen lè maryaj sa pou nou la, ni ou menm ni mwen pou n ale pou n al gad figi fi sa l ap marye a. Mwen m ba l vag, m ba l vag, men m gen pou m wè la fille la. Bon mwen menm, m Ayiti pou kèlke jou la. Men mwen m ta renmen la lè maryaj la pou m wè ak ki fanm l ap marye a. M ta renmen wè figi fi sa. K ap, e m ta renmen wè direktè a tou wi k ap ba w pwoblèm konsa. M ta renmen wè. Fò n la. Ok, fò n ap fè pou n bouyi tout ze, pou n wè tout sa k gen anndan a, pou n wè jan fi a makiye, stil rad ki sou li, stil grèf. Ou konnen. Mezanmi, Lakesha zanmi m, hey, m tèlman kontan la, jan, pou jan m te nan tristès la, se ou menm ki vin met lajwa nan kè m la wi, e sa k fè zanmi m sa m p ap janm pa renmen w vre. Ebyen pitit, e pou sa wi zanmi la, zanmi la la ni bon, ni move moman. Ou wè, m te sot Kanada la yè samdi a, ou wè dimanch lan la, m nèk vin lakay ou. M pa menm al kot manman m menm, m nèk desann nan otèl la, m nèk di, fò m vini, fò m vin wè zanmi m la, paske m pa ka konprann ou, paske m bagay direktè sa, fò m te vini menm pou m te klase bagay direktè sa, m te pa ka fini an, on chon direktè a. Konnen. Ebyen zanmi m, mwen m byen kontan ou te vin wè m la, paske pou jan m te ye la, se ou menm ki vin met lajwa nan kè m la. Mwen m byen kontan ou te pase wè m la, mèsi pou ti tan. Enben pitit m pa pwoblèm non, ale m pral ale la, ou konnen e yè m vini m tou vin la bon, m gen kèk ti bagay m a regle. M pral wè lòt moun yo, aprè m ale nan pwen, non se pa aprè m ale nan pwen, maryaj la, m pa prale sa pou pèsonn. Bon pitit, e pa ti mache m konnen m mache la pou m rive jwenn lakay ou la a non. Bon w chanje kay ou pa di m sa. M bezwen konn poukisa w rele m vin lakay ou la a menm. Bon pitit, si m pa gen pou m ba ou, m gen pou m di w. Ebyen, di m, e pa m lakay ou kounya? Ou sonje ti eleman joure nou t ap kouri a? Wi, m sonje. Sa l genyen? Li gon pwoblèm? E pwoblèm ou ta renmen l genyen? Ebyen, sa m konnen si w pa di m, sa m ap konnen mwen menm? Pitit, li ofri m maryaj. Welele, men zen. Kisa? Ebyen, ou gen chans pitit. Ah, e pa renmen m fin twò renmen nèg la ki sa non. Men ou konnen. Li di m se direktè li, m ap pran chans mwen avè l pou m wè. An, poutèt li direktè, li ofri w maryaj, epi lè fini w aksepte avè l? Ebyen kòman l te ye? Lavi a e pa yon lavi bwase l ye, pa bwase m ap bwase l. Ebyen se pa renmen w renmen l, sa se lanmou enterè, e pa renmen w renmen l. Pa gen bagay konsa pitit, lavi a se bwase l ye, se bwase m ap bwase l. Mwen menm sèl konsèy m ap ba ou, si toutfwa nèg la ofri w maryaj ou aksepte, rete ansanm avèk nèg la tande paske pa gen anyen deyò. Ki bagay aksepte sa? Kisa menm? Se sèl konsèy m pap ba ou. Gen lanmò ladan l tou wi pitit. Ou genlè pa konn sa. Monchè met granmoun sou ou tande. Met granmoun sou ou. Ou menm ou toujou sou bay moun konsèy. M pa ka konprann ou. Epi tou, e pa direktè a non m ap ye. Se ak kòb la wi m renmen. Se pa direktè a m renmen. Ki bagay direktè sa w ap pale m nan? E bay money menm oh. Sa w ap di la pitit? Fè espre w tande. Humm. Kòm ou di m marye, m ap oblije marye men e pa renmen m renmen l pase sa. Mwen m se yon ti nèg pi wo lakay la wi, m renmen yon ti grimo pitit. Konn tande cute? Waw! Tèlman m renmen ti nèg sa m ap fou pou li. Kounye a ti nèg la, lòt ti nèg la menm lòt ti lòbèy la, kon yon ti, m pa konprann tèt li lè l ap pale, sitou wè jan l ap pale pitit. Kòm ou di m marye, zanmi m, e zanmi danfans mwen ye. M oblije koute w. Bon pitit, kote lòt limena a? Ah pitit depi yè nou te gentan pran randevou pou n te vin la. M rele l, m rele l, m rele l, m rele l, m pa janm ka jwenn li pitit. Lè m ateri lakay li, li di m konsa mennaj li p ap kite l sòti. M vini pou kont mwen. A kiyès renmen la? Menm ti gason an m pa konnen. Lè l di m l ap fè m fè konesans, m pa konnen. Genlè e kèk baka li pa vle m fè konesans avè l. Ou p ap kite w menm nan. Ebyen sa pou m di. Dat m zanmi avè l, li pa janm fè m fè konesans a mennaj li, sa w vle m di? Ebyen se yon baka. M gen renmen. Lòt limena a gen renmen. Kot mennaj pa w menm? Lè w fin marye cheri m ap gen pa m nan. Hehey! W konn jòj, m poko ap fè renmen. W ap pran pòz ti fidèl. Ebyen, sa k gen ankò? E pa ou menm ou jwenn yon nèg pou w marye, ou di konsa e a lajan w ap marye, ou p ap marye avè l vre? Pou m fè menm jan avè w? A ban m zòrèy mwen. Woy, zòrèy ou plase la. Depi w vin la, ou toujou, oh, m pa konprann ou. Ou toujou sou diskisyon, diskisyon, oh. An e diskisyon m ap fè avè w la? Oh wi, sa se diskisyon. Si toutfwa m di w yon bagay, se diskisyon m ap fè avè w? Wi, sa se diskisyon. Antouka pitit, m envite w nan maryaj mwen. Antouka, e ou k marenn wi. M chwazi w pou marenn mwen. Kisa? Hey! Mwen k marenn? Wi. Ou sur de sa w di a? Wi. Dakò fiyèl. Kilè maryaj la la menm? Ah, m poko konnen non. M pral met kòd nan tèt mawozo a. Ebyen fò w di m dat la pou m ka prepare m. Si w bon m marenn ou konn se limenna m ye, fò m fè lonè m. Ayayay, pa manti. Bon sa. Ah, antouka pitit, w ap konnen. E zanmi m ou ye, n ap toujou pale nan telefòn bagay sa yo, w ap konnen. Men pou mwen menm, m poko konn dat la. Ebyen, pa gen pwoblèm, zanmi plis marenn egal love sou love. Bon bagay. Wi, m konn sa, manman. Oh, ebyen sa w vle m fè? Ebyen pitit, ou konnen m la lontan, fòk m ale wi. M te byen kontan wè w, m vin wè w, m pap ka rete non, m ale wi kounya. Dat m chita la menm yon dlo ou pa ban mwen, tèlman w chich. M konnen w wi, depi w vin la ou bezwen fè m fè depans, m pa gen anyen jodi a. Sa w te konn bay deja? Hey, m pa ka kwè bagay sa non, Jèmin pral marye, mwen, mwen, hey! Wouyy, mawozo sa poko konn a kiyès li pran la. Fon lage kò a. Fanm sa m renmen l, m renmen l tankou de zye nan tèt mwen. Li se anj gadyen mwen, se li k klere chimen mwen. Jamè m pap fè l fache pou Sa? Oh, brother! Oh, sa k pase? E kounya m sou nou la, e pitit gason. Sa k pase? Sa k cho? Hey, monchè, m pap ba w manti. Yo, blòdè, lè m di sa monchè, gade, fanm nan son bouda kann. Sa k bouda kann nan, brother m? Ah monchè, ou pa konn kann dous anpil, bouda kann nan dous anpil. Sa vle di fanm nan dous menm jan w bouda kann. Ou komik, brother m. Monchè, gade, gen bagay, frè. Atis, e mwen k pou di w sa. Gade. Yèswa m tèlman byen pase, brother m, m pap di w, m pap ba w manti. Ou konn Don Goldie? Gade. Gade. Pandan m ap byen pase, brother, lè m moute sou stage la. Lè m di w stage la, epi m pran mikwo m. Epi lè m fin pran mikwo m epi m kòmanse met animasyon nan djaz la. Epi gade, m fè yon premye pase. M fè yon dezyèm pase. M sezi. M fè yon twazyèm. M fè yon katriyèm. Lè m rive sou senkyèm nan, gade, machin nan tire nan mòn nan, brother m. Epi gade, lè m fini, brother m, fanm nan gade, li kòmanse bo m, li di m l ap fè m kado yon kòb. Konbyen kòb ou panse? Konbyen kòb ou panse? M pa konnen. Gade, fanm nan fè m kado 500 dola ameriken. Woy! Bondye! Menm moman an. Se bon bagay. Sa w konnen k pase? On lepè k voye kòb la pou fanm nan wi brother. Epi li tou ba ou l? Ah fanm nan dèyè, fanm nan te vin pou l fè kòb avè m. Ban m kòb. E l gon lepè la ki Etazini. Kounye a ou konnen m te di l m se yon dyaspora, m gen yon pakèt bagay. Ou konnen tout te fake brother m. Kounye a la, sa k pase? Menm moman an m tou bay fanm nan yon bidjè pou l ka fè lepè a voye kòb pou li. M di l m gon sè m ki Etazini. Bon bagay. Kounye a m di l sè m nan voye yon machin pou mwen, m bezwen al dedwane l. Bon bagay. M di l m bezwen kòb. Kounye a fanm nan di m konsa, konbyen kòb? M di fanm nan 3000 dola ameriken. Fanm nan di m gade, pa gen pwoblèm, li pral pran l sou kanè l pou mwen. Gade, si w konnen atis mwen, gade m tchwe fanm sa a manti. Gade, m antre avè l nan yon lakou k pa menm pou mwen. M di l kay sa a pou mwen. Bèl machin sa yo l wè la a se pou mwen. Ey, e pa kay Félix sa, brother m? M di bon, gen bagay frè, gen bagay nan kay la. Gade brother m, nou manje a graten brother m. E pa graten sèlman, gade menm grat chodyè a mwen menm manje. Ebyen, brother, m pap ba w manti, e nou gen pou n pale. Yeah, ou konn. Gade atis, si w wè figi ti inosan an, kè m fè m mal pou li menn. Paske gade, li vin fè m renmen l tou, li gon ti tèt bouch, lè m ap bo l, bagay serye. Inosan an lè l kanpe devan m, kè m fè m mal pou li paske m tjou la manti. M pap ba w manti brother m, mwen menm fanm sa, djòl li tèlman dous m kapab di w gou bouch li ret nan gou bouch mwen la. Ey, pa pase pa m, ey pa pase pa m. Oh, oh, pase pa m nan. Gade, fanm nan gon dach. Gade, m pran fanm nan m leve l. Pandan m leve l anlè, gade, m manke tonbe a fanm nan. Fanm nan lou menn. Gade, bon bagay brother m. Enben ok sòlda. Ou konnen, atis. Piga w fou non paske m wè tout la sent jounen w ap pede chante papa. M damou, m damou. Pede chante, chante sa. Fanm sa m renmen l, m renmen l tankou de zye nan tèt mwen. Ok brother, n ap wè brother. One love. Kèt! Sa m ap fè la mesye? M gentan kwaze a Frednol aprè midi a la. Fò m al chanje m la pou m ka al wè dirèk la menn. Tande misye gon fanm la, tèt li kraze pou fanm nan menn. E fòk m al wè misye pou m wè sa m te ka fè menn. M ap pran fanm nan nan men misye. Ale wè. Kèk ansyen fanm mwen wi. Jan m konn Don Gordy pa jwe. Dirèk sa fè m konfyans a fanm sa. M ap pran fanm sa nan men l kanmenm menn. Shit. Bon, m pral chanje m. Germine? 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 Ah wi cheri, m ap vini. Wi cheri. Sa k ap fèt anndan sa bebe? Ou konn kote w te ye bebe? M ap rele w, sa k ap fè ou pa t janm ka vini? M pa t met rad sou mwen bebe. Bebe ou konnen prezans ou pa ka manke m menm pou yon segond. M konn sa trè byen cheri, mwen menm tou ou konnen sa trè byen. Pou le moman kounya fò konnen sèl ou ki enpòtan nan vi m. M konn sa. Aprè w pa gen lòt bagay ki manke e ki enpòtan nan vi m. M konn sa trè byen cheri. Pa bliye m te pwomèt ou, de tout fason, nenpòt jan sa ye, m ap toujou ba w lanmou ou merite a. Paske ou se yon fi ki espesyal pami lòt tout fi yo. Mwen menm tou wi cheri, ou konn sa trè byen. Ou konnen san ou m pa anyen. Men pye w non cheri, alèz kò w. Kijan w pral fè konprann yon fi tankou w pou m ta bliye w, ki toujou prè pou ban m bon jan afeksyon, pou fè m bliye tout strès? E vre cheri? Wi. Ou toujou prè pou mwen nan tout sans. Sèl sa m regrèt nan tout vi m, m rankontre w twò ta. Waw! Serye? Vrèman cheri. Humm. Ok. Pou m te santi m pi byen, m te sipoze rankontre w depi lè nou te piti. Pou n te gen yon pi bèl istwa damou. Ok cheri. Men cheri sa pa enpeche nou gen yon pi bèl istwa toujou ke sa. N ap travay pou sa. Wi. M panse lanmou nou an pral lwen. Figi nou ap fè rid ansanm. Mèsi cheri. Kyèt, kyèt sa k deranje m la? Nan moman m pral bo la cheri an moun vin deranje m la. A pa yo k te vin deranje m la? Sa k pase la? A m anfòm, e sa k regle? Tout bagay poze. Jodi an ou vin nan kay la? A m vin nan kay la. M kontan resevwa w. A se byen. Ebyen chita. Kòman sante a ye menm? Ebyen chita. Ok. Bon sa k regle menm? Bon tout bagay poze wi frè m nan. Kòman sante a ye? M byen kontan w pase jodi an la wi. Ou pase nan bon lè. Sa k pase menm? Ou pase nan lè madanm mwen la, m ap tou prezante w li. Oh! M panse se sè w wi mwen menm. Non oh. Madanm mwen. Oh se madanm ou? Wi. Anchante madmwazèl. Se Don Goldie. Se Germine Goldie, ça va? Oh ça va, gras a Dye. Ok, kòman fanmi an ye? Tout moun anfòm. Se li menm m ap di w m te rankontre an wi. Ah, ou gon bèl fi papa. Ou fon bon chwa. Bouch ou gou papa. Ou konnen, yon tan modèn konsa nan ventenyèm syèk nou ye m pa ka pran makak monchè. M oblije pran yon moun ki ka reprezantab. On bon chwa. Mwen menm m renmen sa. Li toujou prè pou mwen. Li toujou prè pou ou. Ah, yon fi espesyal. Ah, ou pa bon parenn nan. M pap baw manti, m tap renmen se mwen ki parenn maryaj lan. Ah, menm mwen menm m tap renmen ba ou l tou, men malerezman gen yon lòt zanmi ki gentan mande m yon twò ta monchè. M panse lè bebe an, se ou kap parenn. Ha, m tap byen kontan brother m. Ou konnen zanmi m ou ye, m pa ka bliye w. Ebyen, m byen kontan. Men m kapab di w se makomè m. Makomè, m tou rele w makomè avan bebe a fèt. Ok. Cheri, ou pa ofri mesye a anyen? Oh, vrèman vre, m bliye sa, m bliye fè sa vre bebe. Ok cheri. Sa w ap bwè baz? M t ap bwè yon Hennessy. Paske maten m te kòmanse bwè deja. Men kounye a la m pa pral bwè yon bagay gazeuse, ou mèt ban m Hennessy m ap bwè. M panse gen bwason sa nan frizè an cheri. M pa konnen non, al gade pou wè. Ok bebe. Ok cheri. Pridan cheri. M ap vini baz. Ok brother m. Ou vrèman cute wi, e premye fwa wi m wè yon nèg cute konsa. Cheri. Spò a bon wi. Ah ou konnen, nèg ap fè ti spò ou konnen nan tan sa ou oblije gon jan pou ye. Wi, e premye fwa wi m wè yon nèg cute konsa. Bon kote w te ye tann dat sa? Pito e m te kwaze sou chimen m mwen menm. Cheri m pap baw manti, depi lè m gen konesans map mache sou tè sa, ou se premye fi mwen rankontre ki bèl, ki bèl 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 nan nivo sa. Ou enkonparab. Cheri ou bèl anpil. Cheri mèsi, ou pli bèl ke menm zanj yo ki nan syèl la. Banm nimewo la, banm nimewo la. Nimewo m se 36 87 60 60. C'est facile. Me baby. Ok, wa rele m epi mwen menm ma kenbe nimewo la. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri! Cheri! Wi baby! M pa jwenn non. Oh, ou pa jwenn? No. Oh. Bon, si w pa jwenn li, sa m fè? M pa bay vag. M te gentan ap bwè depi maten deja. On pwochèn fwa. Bon, pa gen pwoblèm non, men vrèman dezole pou sa, m te sipoze jwenn gason m ba ou. Non, pa gen pwoblèm. Paske e pa gen ou pa genyen. Mwen di w se Hennessy an m te vle bwè. Sa pa pwoblèm. Ou konnen, m fè fi an twòp konfyans, m oblije marye avè l. Maryaj lan pa lwen pou l rive non, semèn pwochèn. Ok. Ou konnen w envite. Bon, se a tout plezi. M kontan. Fi an twò renmen m. M pa wè kilè pou maryaj lan fèt. Ok. M fè l anpil konfyans. Yon si bèl ti zanj konsa ou gen nan men w, m panse si w pa ta marye, sèke ou pa konn gou bouch ou. Okontrè, m panse n ap gentan rankontre, epi w a di m dat lan, m ap prezan. Ou konnen, m p ap twò mize, paske m gen yon moun mwen te bay vann yon machin pou mwen, li rele m talè an, li di pou m al pran kòb la nan men l, m ap pase, m p ap al lakay li, ou konnen gen vòlè nan peyi sa a, n ap oblije, m ap pase nan bank lan, m ap fè l depoze l pou mwen, epi nan menm kòb sa a, m ap depoze yon kòb sou kont ou pou mwen. Tande. Pou maryaj la? Non, m ap fè w, ou konnen m pa ka pa fè yon jès ansanm avè w. M ap fè w kado 10 000 dola. Pa gen pwoblèm non. Men menm ke tout afè m te prè, e zanmi m, m oblije depi w ofri m yon bagay, m pa ka kite l, fò m pran. Ok, ou konnen m p ap rete, m te pase, jis pase wè w, paske e zanmi m ou ye, men m p ap rete. N ap wè. Ok, ok. Ok, dirèk. Ok, orevwa. Ok, orevwa. Ok. Ok. M panse pou premye fwa ou wè zanmi sa a cheri. Ah wi. Misye boul grenn bouch mwen li ye cheri. Bon zanmi m nou la nou leve ansanm, m fè l anpil konfyans. M gen enpresyon lè m vwayaje ou ret la pou kont ou e misye m ap fè vin ret avè w paske m fè l anpil konfyans. Vrèman cheri? Ah cheri m pa renmen fòm zanmi sa pou ou non mwen menm. M pa ka renmen oh m pa renmen misye ou di lè w pati e misye ap humm m pa vle l m pa vle l. M resi yon zanmi m pa renmen l m pa renmen l oh non sa pa bon. M pa ka pran lòt moun m pa rekonèt vin met la yon moun m pa fè konfyans. Men cheri. M leve avèk misye depi piti, m fè l konfyans anpil. M pa renmen l li twò wouj. Li twò wouj m pa renmen l m pa renmen li oh oh. E pa sa cheri. Ou oblije asepte sa m sa m deside fè ou oblije asepte paske ou se madanm mwen. Ebyen cheri fwa sa m resi pap mache sou lòd ou. Non wap wap dakò Non m pap mache sou lòd ou fwa sa. Ou oblije asepte gason m ye. Non cheri fwa sa m resi pap mache sou lòd ou. San m pa mache avèk nèg sa menm wouyy m pa ka wè l. M pa kilè pou l ta ale non. M pa kilè pou l ta ale. Ok nou asepte nou kite sa cheri. Wi cheri. M pap fè w fache. Je t'aime baby. Moi aussi mon amour. Je t'aime. Cheri ann leve non. N al anndan nan chanm nan. Ok. Cheri tann, tann nou poko marye non. M konn jwe lè m marye pou mwen. Tann. Ah bebe, m panse jodi a tout bagay ka fèt. Ok. Cheri, nou pap fè anpil non paske ou konnen m poko pèdi. Pa gen pwoblèm bebe. Ok cheri. M ap ba ou jan w vle l la. Ok baby. On y va. On y va bebe. Li fè mal! Ok. Ok. Sa w fè la? Cheri. Sa w fè la? Ou genlè voye. Ah wi bebe. A leve. Bebe kisa w fè la? Sa w fè? Kisa w fè? Ou pat ka fè bagay ou te cho konsa? Wen moute wen desann oh oh sal te ye la? Ah ou fè m desu de ou. Ou pat ka fè bagay ou te cho konsa? Oh oh. Kèt mesye bagay yo pa bon nan menm la menn gad anwo m gad anba bagay yo pa bon nan menm menm menn tout jounen menn on legliz la menn tonnè pede fè bri nan zòrèy mwen la menn bagay kot nèg gòldi fednòl yo fè la menn m pa ka fè biznis a nèg sa yo menn M pa gen nimewo nèg yo, men nèg yo ban m yon fo nimewo, men. Onè, men. Ba yo pa bon. Menm medam yo m pa ka wè non, baz. Menm medam yo, men. Yè te tenis medam yo m jwenn m ap vann nan lari a, men, pou m fè kòb, men. E pa di l e pa konsa m fè biznis, men. A, pòch mwen koule la, men. Menm koud li pa ka koud non. Li koule. On vye telefòn nan men w, men, motè a ret la ap pede cho, men. A, m pral chanje medam sa yo, men m pa ka fè dil konsa, mwen m pa fè l konsa. M pa fè l konsa, m pral chanje medam sa yo, gen lè a panyòl m pral fonksyone men. M pa vle modi k fè m pa ka antre anndan legliz la m al preche pou m fè yon lajan. Bagay yo pa bon nan menm menm. A dominikèn m pral fonksyone lòt semèn nan men. Medam ayisyèn yo men e blofè yo ye men. M pa ka ba yo kou men se yon bagay m ap sezi nan yo kanmenm. Gade tenis nan pye yo m ap pran. M tande yon bri machin. Ta sanble machin Don Goldie a k ap vin anwo a la. Ban m ret tann, m pa kwè. Men wi, m wè l sanble avè l. Sanble nèg yo wi. Se jan m razè la, m p ap tou debloke menm. Ban m tou met telefòn nan nan pòch mwen menm. Sanble nèg yo, nèg yo ap defile isi la. Oh brother, sa k pase non? Atis. Ah monchè, m pa konprann jan nou kanpe a menm mesye, m pa konprann jan nou kanpe a. Nou kanpe ba yo bon nan men nou, ba yo bon nan men nou. Ou konn tout bon e nan men nou li ye brother. Sa k pase atis? Ah ba yo pa bon nan men menm brother. Sa k pase? Sa k cho? Depi jou medam yo m pa janm wè nou non mesye. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k vire a? Pa di m ba yo pa tonbe non. Jan m wè kè nou kontan la. Medam yo met kè kontan nan men nou wi. Gade atis, nou deplime yo plim pa plim brother. Gade, atis, m pa kache di w sa. Kè m kontan, kè m kontan. Gade, ou wè fanm sa w ban mwen an, se yon bagay tèt chaje li ye. Men mwen menm ou konnen m pa ret sou fanm. Depi m fin fè sa m ap fè a, m ale tonton. Enben, ale di ti pa m nan, ti pa m nan ap nan men m la. Gade, m ap jere w blòdè, ou pa bezwen pè. Paske mwen menm se bon patnè m ou ye vre. Pòch mwen vid wi mesye, pòch mwen koule. Gade atis, e wikenn li ye, m pa kache di w sa. M pral sòti ansanm avè w, gade, gade brother, m pral ba w bagay pou vire. A medam yo pou mwen paske m pa t twò gen dil ansanm avè nou non. Enben ok, pa gen pwoblèm non. M jere medam yo brother. Ya, ya. Gade, voye nimewo kont pou mwen tande. Sou menm nimewo a. M ap fè sa, pi gwo pwoblèm non papa. Enben ok atis, pa gen pwoblèm. Yeah, yeah, yeah. Poze, poze men. M pa bay nèg nimewo kont mwen konsa. Enben ok. Tèt frèt. Mesye pridan nan wout la, jan m wè nou an la, genlè nou sot fimen depi. Ah, ou konnen e wikenn li ye men. Enben ok, ba mwen tout ti jan nan Ayiti fimen. Cho, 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 nèt, cho, cho, nèt. M pral poze. Yeah, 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 yeah. Gadon tenten mesye. Mwen kwè nèg yo la, nèg yo pase kaka sou mwen baz. Lòt la di m pou m bay nimewo kont mwen. Mesye, misye pran m pou yon nèg ki sot nan mòn. Genlè si m pa sot Kouye, genlè m sot mòn Kabouli. M sezi. Lòt la di m voye nimewo kont li ba li, panse yon nèg andeyò m ye mesye. Gadon tenten, gadon tenten. Mes chers amis dans le Seigneur et dans le monde, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mademoiselle Germine Pierre, Mesye Legrand vini nan yon tèl aksyon pou yo pran yon desizyon k ap itil yo pou lavi yo, non sèlman pou lavi konjigal yo, men osi pou pèmèt ke sosyete sa a va entèprete kòman moun sa yo, yo genyen pou yo vini yon modèl nan sosyete a. Nou di w mèsi enfiniman pou sa. E nou mande w pou w jete rega w sou yo avèk benediksyon pou ka pèmèt ke koup sa a yo ale vè lavan. Nou priye w konsa, o non de Jezi, notre divin Sauveur. Amen! Ey pitit, jan tifi sa vèmin e li k jwenn maryaj. Ah, pa okipe l. Kounye a moun serye pa ka jwenn maryaj, se sa ka jwenn maryaj. M sezi wi pitit. Adje papa. Humm, se lavi. Sa yo vin nan maryaj moun se tripotay yo vin fè sou moun. Sa a se yo pou. Je vais lire pour vous dans le livre Éphésiens chapitre 5, le verset 22. Femmes, soyez soumises à vos maris, comme au Seigneur, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Parole du Seigneur. Amen. Obed, M ap di w yon bagay bòdè. Ou wè fanm nan k marye a mesye la, aswè a fanm nan se avè m li pral dòmi bòdè. Yeah, m konn sa wi papa. Ase e nou k kòmande vil la wi. Ah, fanm sa wa dous pa w bòdè. Oh, genlè gentan manje. Ah, monchè m fè l deja. Wa fè sa. Yeah. Nous sommes ici en la présence de Dieu et de ses témoins pour unir cet homme et cette femme dans la sainteté du mariage, qui est un état honorable à Dieu. Comme l'apôtre Paul a dit et déclare qu'on ne doit pas contracter cette union. Si quelqu'un puisse avoir quelque juste empêchement, qu'il dise à jamais. Et après, c'est difficile. Mwen ka pran sa pou nou nan lang papa nou ak manman nou. Si yon moun ta konnen gen yon anpèchman pou matmwazèl Germine Pierre Toussaint e mesye James Legrand, kounye a la menm, li ka woze le dwa pou li fè konnen sa. Bon janm te renmen nèg sa m ka kite maryaj sa fèt, m pral gate maryaj la. Non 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 non, rete la, kote ou pral rete la. Non fò m ale, m pap kite maryaj. Kote ou pral la pitit rete. Non fò m ale, m pap ka kite sa fèt. Arete m di w pitit rete. Ebyen ok men m gen pou m wè yo. Chita, chita, ann swiv. Janm wè je fanm sa la, li pa ka bon. Maryaj sa pa ka dire, m gen pou m wè yo. M gen pou m pran nouvèl direktè a. Ou pa tande non, Jèmin. Ala gen tan wè se yon vèmin li ye, poze w pitit poze w. N ap wè. N ap tann rezilta pou maryaj la. Pitit, zorat sa pa t panse si l t ap marye ak direktè. M sezi mwen menm. Oh, pa okipe pa t espere an pitit. Ou kwè vèmin nan? Li p ap chanje non, l ap toujou ret moun li ye a. Ah, pa okipe l. Ah, ou pa tande jan yo rele l? Jèmin, vèmin! Je réclame votre silence. Je soussigné, pasteur Patrice Danger, de l'église Sono Fradel, certifie qu'après publication dûment faite, aucune opposition ne m'ayant été signifiée. Monsieur James Legrand, âgé de 33 ans, né à Mirebalais le 12 décembre 1984, de la fille Germine Pierre Toussaint, âgée de 33 ans aussi. Demeurant et domicilié à Mirebalais. Juste avant de vous faire voir les deux témoins dans la foule, je vous prie de bien vouloir comprendre que la réalité de l'amour n'est pas une mince affaire. Merci. Je t'épouse, je te communique mes biens temporels. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Di Madam Germine. Madam Germine. Mwen pwomèt ou tout sa m genyen. Mwen pwomèt ou tout sa m genyen. Mwen pwomèt ou tout sa m pral genyen. Mwen pwomèt ou tout sa m pral genyen. Mwen pwomèt ou lavi m. Mwen pwomèt ou lavi m. Kòm reyalite lanmou ki p ap janm fini. Kòm reyalite lanmou ki p ap janm fini. Mwen vle ou avè m pou tout tan. Mwen vle ou avè m pou tout tan. Tout mwen se pou ou. Tout mwen se pou ou. Tout wou se pou mwen. Tout wou se pou mwen. O non de Jezi. Mesye James Legrand. Mesye James Legrand. Mwen remèt ou lavi m. Mwen remèt ou lavi m. Tout sa m genyen. Tout sa m genyen. Pou tout tan. Pou tout tan. Pou tout tan. Pou tout tan. Mwen avè w. Mwen avè w. Nan bon jou. Nan bon jou. Kòm nan move jou. Kòm nan move jou. Nan aksidan. Nan aksidan. Nan malè. Nan malè. Nan kè kontan. Nan kè kontan. Pou jiskaske Jezi vini. Pou jiskaske Jezi vini. O non de Jezi. Amen. Yo, tout bullshit ou wè fanm nan ap fè la a brother, aswè a e avèm lap dòmi brother. Pa pale nan men nou. Éternel notre Dieu, notre Père céleste en Jésus-Christ, nous te disons merci infiniment pour ces deux conjoints que tu nous as permis de passer un moment si agréable. Permettre à ce que, Seigneur Dieu, vi yo va rete yon vi modèl, ki pap menm jan avèk reyalite dans le monde aujourd'hui. Reyalite mond sa a jodi a, se desepsyon. Se engratitid, se mechanste, se enfidelite. Pè Selès, nou mande w pou w jete rega w sou koup sa a, pou pèmèt ke yo mennen yon vi de bonte, yon vi ki make rekonesans, Senyè Dye, e ke pèsonn pa ka kraze lanmou sa a ke ou menm ou etabli a. Nou di w mèsi pou sa, Senyè Dye. Pèmèt, Papa, ke pwisans ou renye nan fwaye yo, e menm jan ou di nan Sòm 128, e ke yo va pwospere, va gen benediksyon de jou an jou, timoun va tankou zèb, flè awolon tab la. Nou priye w konsa, o non de Jezi, notre divin Sauveur. Amèn. Nou ka fè yon ti beze. Bizou. Le moment est arrivé. Je vous déclare, aujourd'hui, c'est Madame James Legrand. Je vous déclare, mari et femme, pour cette cause, je vous donne l'opportunité d'enlever le voile, puis embrasser la femme. Que la charité de Dieu, que l'amour, que sa bénédiction reste sur vous dès aujourd'hui et jusqu'au matin de l'éternité. Allez-vous en paix. Amen. Amen. Bebe, m pa t janm panse si jodi a nou t ap ansanm pou n ap viv de moman espesyal konsa. Men mwen menm tou wi cheri, m pa t janm panse si nou te ka ansanm la. Wow, m santi m nan paradi la cheri. Lè m bò kote w, m santi m alèz. Lè m bò kote w menm manje m pa bezwen manje cheri. Ou se tout pou mwen cheri. Ou se tout pou mwen cheri. Ou sifi mwen. M pa wè lòt fi ki ka ranplase w nan vi m. Ou pa bezwen pè mwen, m pap janm ba w matlòt. Ou se youn nan fi ki fè m vibre anpil. Ni mwen menm tou wi cheri, m pwomèt ou m pap janm twonpe w. Humm. W ap wè tou se nèg, w ap wè depi sou fason m renmen w anpil, m pa pran tan pou m ofri w maryaj cheri. E moman sa, li make pou n pwofite lanmou nou. Vrèman cheri? Wi manmi. Waw sa fèm plezi Mwah. Je t'aime beaucoup. Moi aussi je t'aime aussi baby Cheri ou konnen m renmen w anpil. Baby m konnen w renmen m. E mwen menm mwen renmen w tou nan yon nivo ki vrèman depase. E ou sifi pou mwen, m pa wè lòt fi pou m te ka renmen nan nivo ke m renmen w lan. Bebe, m kwè w te di nou t ap fè kèk foto avan n ale. Ah wi cheri. M panse l ap posib pou n fè sa mentnan. Ah wi. Hey! Apa m ap rele Don Boss di m pa ka jwenn li? Genlè m pran kou. Mwen menm, jan m konnen m aksyonèz, hey, m resi jwenn youn ki pi mal pase m. Kisa m pral di ansanm avèk fòk frèy lè l vin la Jezi? Hey! Madanm, sa w gen w ap plenyen konsa a? Pitit ou pa wè m pran kou? M ap plede rele Don Gold di m pa janm ka jwenn li non. Depi talè a m ap rele li m pa janm ka jwenn li pitit. Hey, m pa wè kisa m pral fè la avèk fòk frèy. Bon, menm mwen menm tou m ap rele Pretcha m pa janm ka jwenn li non. Nou toulède ap pran kou. Mwen menm m pa t janm panse mesye yo te ka fè nou sa. M panse se t yon bagay serye wi. Humm. Men mwen menm tou sèm, m pa t janm panse l t ap fè m sa. Men fòk fòy. Ban m antre. Ay, m pap ka antre mwen. Sa bon, kisa m pral di l mezanmi lè l vin la? Sa m pral di l? Ban m antre monchè, w ap pale avè l. Non, nou toulède k ap pale avè l e nou Men mwen m pa wè kisa m pral di l la mwen menm. Medam sa kap fèt sa kap fèt sak tonbe epa konsa t ye pale non sak genyen. Non pitit pa gen anyen k tonbe. Nou pa di m anyen non sak tonbe. Nou la nou la nou la. Pa konsa m te pale non nou gade lè map fè biznis biznis biznis. Pa gen anyen k tonbe pa gen anyen k tonbe. Yè m wè nèg yo m pale ansanm a nèg yo nèg yo di m konsa tout bagay yo nan men nou mesye tout bon yo nan men nou fòk Yo ba w manti pitit. Tèt pa m nan pap sòti tèt pa m nan pap sòti. Yo ba w manti e po Jan m wè nou bèl la nap byen fete la bay. Depi lannwit m pa byen wè wi lò ban m met linèt pou m ka wè nou pi byen pito. M pa konprann. Medam pale avè m, pale avè m, met pa m nan nan men m, met pa m nan nan men m. Gad bèl telefòn nou, gad bèl telefòn nou. Nap. Medam, medam, m pa vin rete la mwen, m gen bagay mwen m al regle, mwen gen bagay biznis mwen, ou wè la, e a dominikèn m pral fonksyone kounya. Jere, jere, jere pou n ale. E poto nou pran wi, e poto nou pran. Ah, mwen m pa, mwen e pa konsa n te pale non papa, si m pa ka pran sandal nou, mwen m ap pran telefòn nou, sa k gen la, sa k gen la. Gade, gade, gade. Sa pa gen anyen k tonbe, m pap bay telefòn pa m nan mwen menm. Paske pa gen anyen k tonbe. Wap fè bagay pou mwen bal wi. Pa gen anyen k tonbe, mesye e blofe yap blofe nou pa gen anyen k tonbe, m pap bay pap. Gad gwosè telefòn nan mache lèm te wè nou nou pat gen bèl telefòn sa yo. E ou menm ki te ban nou yo, mwen menm e bwas nou nou fè lòt bwas ki fè nou gen lòt telefòn. E pa bagay sa m te pale, e pa di sa m te pale, gade gade ah! E pa di sa m te pale, gade. Map vide w atè papa, gad map e nan pale tande medam nan pale pa mwen map pale. Stéphanie pitit, apa fòk fòy mwen telefòn nou, nou pap gen bwas pou nou ankò non sèm, ou konnen telefòn nan tout bagay la. M pa wè kisa m pwal fè mwen menm. Stéphanie pitit, ou wè tout sa nou fè nan lavi a kont nou, Se baf n ap pran sèlman, pa gen anyen nou fè pou moun. Nou rankontre avèk mesye yo, nou panse nou pral byen pase, mesye yo e bon yo bon sou nou. Mwen m pa wè sa m pral fè. Paske telefòn nan e li k tout mwen. Genlè afè bwas sa n ap kite l wi. Kwè Fòk Fòy t ap fè nou sa non. Pase pou jan nou byen ak Fòk Fòy, e li menm ki toujou fè nou fè bwas. Kounye a li pran telefòn nou, li fè nou kalte aksyon sa, m pa t kwè sa menm non. Cheri, kijan w santi w pou jounen an nou pase ansanm jodi a? M santi m byen, m santi m anfòm. Ou konnen depi m bò kote w, m anfòm, m santi m byen. Pou mwen, se meyè moman mwen ka pase nan vi m pandan mwen bò kote w la. Bon, apa l gentan jou? Anpil lè l ye la, fò m ale, fò m al travay wi. Cheri, ou pa menm ban m yon dezyèm ke menm ou gentan leve w ap vin oh oh. Cheri, ou konnen fòk m al travay, m fatige anpil. Bon cheri, sèl ke a pa sifi non baby. Cheri, ou konnen fòk m al travay, fòk nou gen kòb pou n fonksyone, san kòb nou p ap ka fè anyen. Ah cheri, ou pa bezwen al travay jodi a? Ah cheri, ou konnen m pa ka kite antrepriz lan sou kont lòt moun. Fò m al travay Ok baby, ale non. Nèg la kite m a tout anvi a. E sa m pa renmen avèk vye nèg sa wi. Avè m ou pale cheri? Non cheri. Misye enève m. Kounye a la, m pa konn kote m sot a mawozo sa a. Menm satisfè l pa ka satisfè m, tonnè. A, tout tan sa yon nèg, pou l pa janm satisfè w menm yon jou. Men nèg sa menm, sa l ye la a? Li konn se bay lajan sèlman ki solisyon pou li. E mwen menm e pa bay lajan ki enterese m non. malpwòpte sa li ale. M rele nonm mwen, nonm dous mwen. Hello baby. Baby vini, m pa ka tann, m pa ka tann cheri. Ou manke m baby, ou manke m. Vini non baby, vini. Ou fè m voye sou mwen la baby, si ou poko menm vini. Vini papi, m ap tann ou. Bye. Papi ou mèt vini. Baby. Oh! Bebe, jan m t anvi wè w la. Depi sa ankò cheri. M t anvi w tou, bebe. Baby, ou pa di m se zanmi. Ah, ki zanmi sa w ap pale m la, bebe? Nan bagay lanmou pa gen afè zanmi non ladan l. Yeah. Oh, baby. Cheri. Ah, shit. Ah. Yeah. Yeah. Oh. Ok, ok. M ap vini, m ap vini. Oh. Yeah. Yeah. Baby. Cheri. Ale pi fò. M ap vini, yeah. Oh, yeah. Sa fè dezyèm fwa m pliye klè. M pa konn sa k fè m ap pede pliye klè m konsa non. Ay, baby, m ap vini. Yeah, wi, wi. Ay, ok, ale pi fò. M ap vini. Wi, ah, ah, ay. Yeah. Oh yeah. Yeah. Ki kaka sa ki nan kay la? Oh! Bon kounya nèg ap redi, fanm nan bliye kle an vre. Ou menm Don Gold di bon zanmi m ou ye ki tenten w fè m la? Yo, zanmi m sak pase menn? Pa gen anyen non bòdè m. Madanm ou te gen on vant fè mal bòdè m. M vin fon masaj pou li menn. Pa gen anyen non menn. Sa w wè ka pase? Yo, si w kwè m manti, mande madanm ou bòdè m. Se on vant fè mal li genyen. Cheri e pa manti non, depi lè w ale a m ap vomi wi cheri, on vant fè mal wi, e pa anyen, sa w wè a e pa sa non baby, se on vant fè mal, se on masaj wi l t ap fè mwen cheri, e pa anyen. Ah wè machè, ou gen sou ou. Ou gen rezon rele w Chèmin nan. An, pou jan m ap redi travay, ba w tout sa w gen bezwen, ou pa manke anyen. E sa w chwazi fè m? An, e sa k rele masaj la? Ah wè, bon bagay. James, e pa fòt mwen zanmi m. E madanm ou te rele m menn li gon vant fè mal menn. M santi chalè menn, m ap fè masaj la pou li, m retire mayo sou mwen menn. E pa anyen non bòdè. Ou menm Chèmin nan fout desann kabann nan. Sa k pou di w jodi an e pa dènye moute kabann sa. Kaka n fè an, nou p ap janm fè l ankò nan vi. Non James menn, e zanmi m ou ye menn, sa w fè konsa bòdè? Non, aprè de jodi an ou pa zanmi m ankò. James menn, poukisa w fè sa menn? Non bòdè, non! Sipoze fè sa? E zanmi w li ye? Ou pa wont? Ou pa wont? Woy! Pou sa w fè sa? Ou touye ti nèg la? Ou touye l? Kote w voye m? Kote w lage m non? Woy! Woy! Sa m ap fè? Sa m ap fè la? Ou menm men pa w. Cheri, madanm ou an wi, fanm dous wa, fanm ou renmen anpil la. Non baby, non, non. Ou pa madanm mwen ankò. Kòman sa m madanm ou? Lavi sa pa mande pou viv ladann ankò. Tout sa m wè ki meyè pou mwen se al anba tè. M pa t janm panse Jèmin t ap fè m sa. Meyè fason pou mwen se al viv menm kote avè l, menm ke l fè m tout tenten sa yo. M pa santi m ka viv nan vi sa. Se al viv menm kote a Jèmin. Menm ke l pa m sa m toujou renmen l.